Premyè sous fatra a, se itilizasyon, movèz itilizasyon de espas sa a. Espas sa a, moun ki chita sou li yo, se pa moun sa yo ki te rekòmande pou chita la, e defèt se pa yo ki te la. La se te pwodui alimantè e se te yon ti mache ki te la. Moun yo lefètke yo pa ka tere, yo pa ka tere, yo pa ka tere. Fè yon ti bak pou mwen, yon ti bak pou mwen. Chak samdi. 100 goud tonnè chak samdi. Se 50 goud demen se konn fè nou peye. Li fè nou peye 100 goud tonnè chak samdi. Si w pa peye, yo pran enpe bagay avèk sak a. Yo mache avèk sak a yo, yo pran bagay. Vitès ak presipitasyon. N ap aprann majistra a se yon majistra tranzitwa li ye. Li dwe konnen limit li antanke majistra pwovizwa. Donk, gen de bagay si yo ta mande majistra pou l fè l jodi a la pou popilasyon an, l ap di li se yon majistra pwovizwa, gen de bagay li p ap antre nan yo. Jodi a, nou remake ke majistra antre nan lojik vann mache poul la pou l mete ti machann yo deyò. Donk, nou mande menm majistra un peu de prudence, paske se mank de pridans ki koz prezidan mouri. Se mank de pridans ki koz Deme ale Fò Libète. Donk n ap mande majistra pou l fè un peu de prudence pou l pa pase tankou yonn nan moun sa yo. Kidonk, jodi a la, nou mobilize. Mwen m pa machann poul se vre, men madanm mwen se komès l ap fè la tou. Donk nou mobilize ak machann poul yo pou n fè vwa yo pase, pou n di Ti Dejòz retounen sou desizyon sa a ke l ap vann mache a pou l mete pèp la deyò a, kote ke lekòl poko fèmen, li louvri, donk se la pou moun yo desann defann lajan pitit lekòl. Lajan manje timoun yo. Donk lè l mete yo deyò, kisa l voye yo al fè? Kisa l voye al fè? Epi silvouplè, kisa l fè ankò? Li vann plas yo ak doub avantaj. Moun yo ap ouvri deyò, y ap ouvri anndan. Hein? Sa vle di menm moun ki nan lari yo la, y ap retire tout moun yo nan lari a la, san konnen ki kote l ap voye yo. Donk, nou mande majistra pou l resezi l. Donk, sa l ap fè la, li pa lojik, li pa an favè a pèp. Donk, se sèlman sa m t ap di. Ou menm se yon machann? Mwen m se machann poul. Depi m timoun piti, lè m tande manman m voye nou, li di nou vin pran bagay pou nou fè manje, se nan mache poul la la menm nou vin pran lajan pou nou fè achte bagay pou nou fè manje. Majistra kanpe li di w se pwodui alimantè ki te la. La se machann poul. Aktyèlman la m gen 36 an. Depi lè m gen 12 an, 10 an m ap vin nan mache a la, se la manman m vin, manman m ap vann poul, nou vin jwenn pran poul nan manman m pou nou fè manje, pran bagay pou nou fè manje. Majistra se paske li wè li vann tout mache a, li mete nou deyò, pa konn si nou deyò nan lari. Kounye a li di w konsa, oh se pa la, la se pwodui alimantè ki te la. Si se pwodui alimantè, pwodui alimantè ki ta revoke, ki ta revolte, kounye a se machann poul ki ta revolte, se machann poul ki te chita la. Se pwodui alimantè. Èske kote n ap vann poul la li pa sifi pou nou? Non, non, Se kada moun nou, non seri de moun ki gen tonèl, tonèl yo se pwodui alimantè yo vann nan yo. Kounye a moun yo gen moun ki vin pa nan mache a, kounye a nou lwe nan men moun yo, nou fè ti chita, ou ka vin remake w ap wè anba tonèl yo la. Se tonèl a moun pwodui alimantè pou yo vann ti bagay, se anba yo nou sipoze lwe, nou chita nou mete pou yo paske nou pa gen kote pou nou chita. Kounye a la yo tout jounen yo fè ranmase, ranmase lajan, yo di ranmase fatra. Kòb nou bay pou yo ranmase fatra sa nou pa ka kontwole. Chak lè nou gon sòm kòb n ap bay. Pale byen wi, di moun yo ki gen tonèl ki ban nou kwense a la tèt, nou jwenn kote nou chita wi. Pale byen wi. Se moun ki gen tonèl ki ban nou kwense a la tèt, nou jwenn kote pou nou chita. Pou yo rekipere tonèl la, nou pou nou degaje nou pou nou rekipere plas an nou. Moun tonèl yo mande nou, kounye a nou pa gen kote menm se nan lari nou ye. Sa n ap mande lamèri? Sa n ap mande lamèri pou ban nou plas an nou kote se la. Depi lè blan la te la, yo leve nou yo mete nou la. Yo leve nou yo mete nou nan mache chabon, yo leve nou nan mache chabon ankò vin mete nou nan plas an nou. Kounye a men majistra vini, li vann li mete nou deyò. Yon jou samdi m mèt gen poul m pa ka vin nan mache, m pa gen kote pou m chita. Se la m konn chita, m chita te fè kad pou nou chita poul anlè, poul atè, pa gen kote poul pa vann nan solèy, li kraze, men kay ap bati nou pa gen kote pou nou chita. Kisa lamèri di li pral fè nan espas sa? Kisa li di li pral fè nan espas sa? Espas sa lamèri di poul pa vann nan espas sa, se moun gwo shop, bay botanik yo se yo k ap vann nan espas sa. Men m konnen espas sa se pou machann poul li te ye. E pa te ye non, li pou machann poul. Paske n ap goumen jiskobou pou nou rekipere plas an nou. Paske nou konnen se la poul vann, e se la l ap toujou vann. Jos kanpe li di konsa se pa vann li vann ranplasman yo. E men, i gon mesye la, ki kòmanse, mesye a kòmanse pati. Men li di se achte l achte la pou 80. 80 000 dola, pa gen moun ki ka bay presyon la pou pa pati. Wendy di l achte pou lajan. Jodi te kanpe di konsa se pa e pa vann li vann, se anfème l anfème pou moun ay renouvle chak 1 an. Non, Wendy di l achte pou lajan. Nou tache plas an nou la nan 2 mèt 2000 goud chak 1 an, ay renouvle 800 goud. Mezanmi, sa m ap mande pou 2 mèt, se sa m ap mande pou Ti De. E jistis m bezwen mande ak tout machann yo pou nou mete tèt ansanm, pou nou kolabore ansanm. Pou nou wè pou nou rekipere plas nou. Nou pa t gen pwoblèm ak majis. Nou pa t gen pwoblèm avè l ki te mande nou touche plas. Bon, pito se nou li te vann, wi, pito li te vann nou pito. Kòman w di sitwayen, kòman w di? Pito se nou li te vann pito. Kòman sa? Pito se nou li te vann pito, bon, li mete nou deyò. Li mete nou deyò, pito se nou li te vann pito. Pito se nou li te vann. Sa w mande, sa w mande? Mwen mande lapè e repo pou nou chita trankilite la. Ki kote, ki kote? Nan mache, nan mache poul la. Wè, se la nou te konnen. Se timoun la nou ye. Nou pa timoun lòt kote. Ou pa ka mete nou deyò pou antre etranje. Paske lè w rive nan peyi etranje, nan zòn a etranje a, etranje a pa vle pase moun lakay li deyò, li mete etranje devan. Sa donk vin malonèt li ye. N ap mande majistra èske. Majistra te di nou mèt kontinye leve. Li ranmase fatra, lè li fin ranmase fatra pou nou pi pran plas an nou. Se aprè, malgre nou nan lari ak bourèt nan tout lari, machin ap kraze nou nan lari ak bourèt yo. Se gade nou ap gade, nou ak gwo plas ap moute, li vann yo ak zotobre parèy, nou menm menm li lage nou nan lari a pou nou manje fatra ak timoun nou. Ti De gran nèg ye, li pa konn, li pa konn, li pa konnen kòman malere a viv. Li pa konnen mizè a wòch ki nan solèy, wòch ki nan dlo ye. Malere a viv. Mizè nou konnen nou pase nan mache sa anba fatra, vè ap moute sou fè an nou. Ti De vini, li netwaye, se majistra ye, sèl lòt pou li netwaye fatra, li fin netwaye, li vann li, li vann li ak zotobre. Nou mande pou Ti De ban nou plas kote nou konn chita. Jocelyn. Wi, kòman ou? Mwen se Zidor Jocelyn, prezidan asosyasyon machann poul, ki se AMPPO. Jodi a n ap viv yon bagay ke nou pa ka konprann, mache sa ke depi yo te konstwi mache a, yo te rezève l pou machann poul. Deme la, yo toujou konsève pou machann poul. Aprè nou te vin wè lage fatra, lamèri pa pase ranmase fatra chak jou nan men moun yo, nan mache a. Nan moman sa, n ap di majistra Ti Dejose, èske l rezève kote pou l mete machann poul yo? Paske nou wè nan anndan mache a, nou wè y ap konstwi kay pou yo mete machann poul yo deyò. Nou ta renmen konnen kisa l ap fè pou machann poul yo nan moman an. Paske laplas sa se plas an nou ye, nou p ap negosye l pou èvè moun. Kisa majistra di nou li pral fè nan espas la? Bon, majistra a di nou se lwe l lwe moun plas e nou wè plas, nou wè kay ap fèt anndan mache a. Se ke nou pa ka konnen nan ki kontèks kay sa yo ap fèt anndan mache a. Men majistra di la pa t janm gen, la pa te machann, mache poul la. Mache poul la se li pa moun Wanament. La depi mache sa konstwi, yo te bay plas sa pou machann poul. Tout machann poul yo chak gen plas yo. Dayè te gen plas, te gen ti bagay yo te fè pou moun yo, pou yo mete poul konstwi chak kote. Konsa pou moun yo vann poul, yo fè kay konstwi, epi majistra vini kraze kay la. M pa konnen nan ki kontèks li kraze l, èske se pou l fè lòt bagay avèk plas la, li retire, li mete machann poul deyò. Nou menm, nan kontèks sa nou di, nou p ap pran sa nan men majistra. Ok, n ap mande majistra pou li pa konfonn vi. Pratikman depi aprè 7 fevriye, yon kanpay de machinasyon ka fèt kont nou. E ou ka regade atravè lè ri, fatra sa e la. Donk, yon gwoup de moun ki anfas nou, k ap chèche redwi nou konsiderableman. An fonksyon de tout sa n ap antreprann kòm bagay ki pozitif. Nan prestasyon sèman nou, nou te pwomèt n ap vin konbat fatra. E nou te fè de priyorite nou espas sa yo. Paske se la nou soti. La a, lè premyè pyè t ap fèt la, nou te ladan l. Paske se nou ki te konn jwe boul la, la se yon teren foutbòl ki te la e nou te konn jwe boul la. Donk se la nou grandi, se yon espas nou konnen byen. Jodi a nou vin la, li t ap lèd pou n ta kite fatra gen 8 an la, ki kontamine plis de ventèn de moun la, ki bay plis de 30 a 40 jèn la kolera dan le tan, pou n pa ta va aji sou li. 4 jou aprè enstalasyon nou, nou vin la. Jan n te pwomèt sa a, nou retire fatra a. E nou te di, fatra p ap janm tounen la ankò. E n ap konbat li. N ap konbat li, paske sou. Fè yon ti bak pou m pale. Kòm lefèt ke yo pa ka tere boutèy, lefèt ke yo pa ka tere boutèy nan mache a, yo abandone, yo kite espas sa ki te alwe pou pwodui alimantè yo, yo chita anndan mache a. Avèk abandon espas la, yo vin lage fatra sou kote. E fatra a rive anlè kòl la, moun ap twalèt la. Alè lib moun ap twalèt. De lòt bò manje ap vann, moun ap twalèt la. Sou sitiyasyon sa a nou vini, nou retire fatra a. E nou te di n ap retire fatra a, jamè fatra pa tounen ankò, e menm kote espas la nou mèsi. Jodi a n ap mete lòt bagay. Nou pran dispozisyon pou nou mete lòt bagay. La se vètman, bèl ti chòt, bèl bagay ki la paske zòn lòt bò a la, se yon zòn ki koabite. Donk jodi a moun yo pa kab respire sa ki gen la. Sa nou pral konstwi la majistra nan espas sa? Espas sa a, se yon espas kote yo pral fè chòp, yo pral vann vètman la, yo pral vann dè atik ki plizoumwen rekòmande pou vann. Pa egzanp, si w ap pran kontou sa a, w ap gade ki mòd atik ki vann. Ou wè tout zòn sa a se tout kontou mache a. W ap wè sa k nan yo. E espas sa yo pwoteje pa rapò a ensalibrite ki pa ka devlope de pa fason, de pa trètman yo bay kontou mache a. Donk jodi a nou vle dote espas sa a de menm atik sa yo, de menm pwodui sa yo k ap pèmèt aske bote ri a, bote zòn nan rive kenbe. Men gen de ti machin fè kwè se vann ou pral vann espas sa a. M kwè se manti. E mo sa yo, mo sa yo yo vini, se aprè 7 fevriye. Paske gen de nèg ki kandida, gen de nèg k ap fè tout mouvman ke w pa rive imajine, ki filtre ti machann yo. Paske nou gen anviwon 3 a 4 mwa depi nou fin netwaye la. Ti machann yo rete nan pozisyon yo, yo pa t janm monte la. Yo rete la, y ap dirije yo, yo rete, yo pa te fè anyen. Jodi a yo vin la, yo vin la, se sou enfliyans de nèg k ap manniganse anba anba e k ap vann tout lide, k ap fè kwè tout bagay. Menm jan yo sot majinalize moun, yo pran moun machann pwason yo, yo pran yo, yo alake yo, yo trennen yo kote pou yo alake yo. Pou Ayiti, nou vann espas mache pwason. E si w voye je gade la w ap wè tout machann pwason yo la. Men yo di nou vann yo. Èske se yon verite? M kwè non. Li gen yon grenn moun k ap konstwi la, moun sa a, se yon moun ki te deja la depi lè nou t ap retire fatra a. E gen pyès, gen pyès nan men, li gen yon kontra ki di la se pou li. E aprè kontra li genyen an, e otorizasyon lamèri te bay dan letan pou l te konstwi, nou menm nou bay wi e apwouve pou nou asire pou fè konstriksyon. Donk jodi a nèg yo sèvi avèk sa yo di. Nou vann mache a, nou nou pa vann mache a. Sa w mande ti machann yo jodi a? Sa m ka mande yo, sa m ka mande yo, nou ka mande yo gade kalm yo an atandan. Kòm de fèt yo gon kote yo chita deja, y ap rete sou pe. Paske fasad sa, nou pral amenaje. Èske l sifi pou yo? Wi, m panse li twòp menm. Paske la a pa t pou machann poul non plis. E pa yo ki te la. Donk sa vle di, nou menm, nou anvizaje amenaje espas sa w wè ki la. N ap amenaje. N ap kraze tout sa w wè ki la yo. N ap kraze yo, n ap ranbleye y pa la swit. Epi, n ap mete moun sa yo an kote. Donk, jodi a, m vle ke moun sa yo a pa pran nan pwovokasyon vakabon. Ke yo pa pran nan woulib nèg politisyen rat do kale a ba yo, k ap kondui yo kote pou yo pa rive. Sèl sa m ka di yo, jodi a, pou yon moun di sou espas sa a, w ap genyen aval lamèri pou vin la, paske lamèri se sèl enstans ki la pou mete yon moun sou mache a. Ankenn nèg pa mete nan tèt yo yo ka vin okipe yon espas la de pwòp gré yo. Yo pa ka vin dechouke la. Nou konnen sa se yon pratik kouran nou gen nan kominote nou, men la, avèk fòs de lòd. Pandan majistra la, wi, pa gen bagay konsa. E nou bay garanti e avèk sètitid, pa gen yon espas ki sou etandi nou an, yon nèg ap ka monte sou li pou dechouke.